Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Mèsi ak tout zanmi, tout moun ki sipòte platfòm sa a, k ap bay tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan nan tout domèn, dwa, edikasyon. Gen yon bann videyo ki gen pou vini, w ap renmen sou chanèl sa a, epi ede w pale lang ki se yon zouti ki vrèman enpòtan. Nou te pale de fòs militè nan Mwayen Oryan e bay peyi ki solid nan kesyon militè nan rejyon an. E jodi a, nou pral chita ann Iran, ki se yon pwisans nan Mwayen Oryan, lontan ki te rele Pès. Iran se yon peyi Azi oksidantal ki divize an 31 pwovens, lang ofisyèl yo se pèsan oubyen fasi. Enfòmasyon ou dwe konnen. 63 pousan ladan yo se mizilman chiyit, 34 pousan ladan yo se mizilman sinit, e 3 pousan ladan yo se lòt relijyon e kapital yo se Teheran. Hassan Rouhani ki dirije peyi a pou yon bon bout tan epi Ebrahim Raisi ki nan yon bon pozisyon pou l dirije peyi a gentan fè anpil gwo deklarasyon nan kesyon politik etranje li. Tande byen! E menm anonse anilasyon sanksyon Etazini sou plizyè chèf politik paske yo pa t respekte dwa moun. Iran se 28 tièm pwisans ekonomik mond lan nan kesyon pwodui enteryè brit, e li se manm peyi ki ap eksplwate petwòl, lè m di peyi ki ap eksplwate petwòl yo, ou wè se OPEP, e li se yon peyi ki enpòtan nan kesyon ekspòte petwòl patou nan mond lan. Sa vle di, Iran wè la a, li bay petwòl ak anpil peyi nan mond lan. Epi li gen kapasite pou l kenbe anpil gaz natirèl. An 2016, Etazini etire sanksyon li sou Iran, plis ke 80 milyon moun te gen posibilite pou yo fè komès a lechèl entènasyonal. Sa vle di, se sa k fè yo di, nan deseni ki sot pase la, Iran te antre anpil kòb nan kesyon komès li avèk lòt peyi. An 2018, Etazini met sanksyon ankò. E nou raple sa k te pase Soleimani, ou menm ki renmen politik entènasyonal, Soleimani mouri, yon lidè ki te vrèman pwisan an Iran, e gen anpil menas ki t ap fèt antre Etazini epi Iran. Men kounye a bagay la fon kalme. Gen anpil selebrite ki te ede Iran sou le plan politik, relijye, eksetera. Ou ta dwe konnen yo wi. Nou genyen Mohammad Reza. Nou genyen Ruhollah Musavi Khomeini. Iran se youn nan pi ansyen sivilizasyon mond lan genyen. Epi gon bagay m ta renmen atire atansyon chak moun ki ap gade videyo sa. Rezon prensipal ki fè grann pwisans yo toujou ap voye sòlda vin met lapè nan Mwayen Oryan an, pa egzanp, lè gen gè Irak, Iran, Izrayèl, Palestin yo. Men, m ta renmen w poze tèt ou kesyon, pou ki rezon? Pou ki rezon ki fè w wè grann pwisans yo, Lafrans, Etazini, Kanada, Angletè, yo toujou genyen peyi y ap sipòte nan Mwayen Oryan? Sa k fè sa? Se paske nan Mwayen Oryan gen anpil resous natirèl, gen anpil gaz, ki se yon zouti ki vrèman enpòtan nan mond lan. Enfolang, la pou l ba w tout enfo epi ede w pale lang, se yon obligasyon pou nou. Kòmante videyo a, like, pataje epi abòne si w potko fè sa. Enfolang, Information Language.